yon vye moun, yon vye bagay, paske pèsonn pa t konnen m sou rezo a, nou tout pran m pou yon vakabon. Jan n ap di a, nou pran m pou yon chyen. Pa rapò avèk yon seri de voice Fedna konn ap mete deyò, konn ap joure m, nou pran menm mo sa yo n ap repete yo ban mwen ankò. Voice yo la kote l konn ap trete m, trete m mal. E sa k pi lan, li arive di se mwen ki ap trete l de ki mo ankò? Mwen pa janm, si gon moun la konn tande kote m ap trete Fedna de vye mo ke yo afiche l, m pa janm kwè m konn fè yon bagay konsa non, m p ap repete mo yo la. Paske m gen respè, jan m di a m gen respè pou moun. Si dèfwa, m konn fè de reyaksyon sou rezo an, se pa rapò yon seri de bagay ki konn fè m mal anpil, paske se yon imen m ye tou. M se yon moun tou, m gen san k ap koule nan venn mwen. Jan m di nou an, si m ka dakò pèdi tout bagay sa yo, m pèdi yon maryaj, m pèdi byen ke m te genyen, m rekòmanse a zewo ankò. Se paske m te vle fè chwa de pitit mwen, pa se paske m fè chwa de pitit mwen. M fè chwa de pi gran byen k genyen nan vi an. M dedye vi m pou m renmen pitit mwen. Se nou k pa bay chans lan. Se Fedna k pa vle ban m chans lan pou tout bagay nòmal. Paske se nou menm ki pran bagay la n ap fè yon gè ansanm avèk l, yon gè de de kote. M pa zanmi pèsòn k ap ekspoze pitit mwen mal. M pa zanmi pèsòn k ap pran foto pitit mwen, k ap pale lèd de pitit mwen. M pa zanmi pèsòn. M pa asosye m a ankenn bagay malfezan sa, bagay malfektè sa, m pa asosye m avè l. E wadèvè moun ki ap fè l la, l pa zanmi m. M pral fini paske m pale anpil nan live sa, men l te nesesè. M pa kwè m ap fè yon live ankò konsa sou sijè sa. Avni pitit mwen, pou m pale, pou m pase nan katriyèm pwen an, avni pitit mwen, li depann de mwen, li depann de pyon ke m ap poze jodi an. Paske li ka kondane yo, li ka fè yo viv ere. M ta toujou renmen pitit mwen kòm pitit tout moun, pou yo aspire vin yon avoka, vin yon medsen, vin yon moun enpòtan ki pou itil sosyete a. M pa ta renmen pitit mwen se yon gangstè ke l ye pou l ap mache tire moun. M pa ta renmen pitit mwen ap detwi vi moun. M pa ta renmen pitit mwen ap pale moun mal. M pa ta renmen pitit mwen m wè l demen si Dye vle l ap denigre yon lòt moun. M ta renmen pitit mwen sòti yon moun de byen ki pou itil sosyete a. Se sa m swete mwen menm. Pou sa fèt, fò m ka prezan nan vi yo. Fò m ka konseye yo, fò m ka di yo men kote m te pase, men kote m te echwe, men sa, men erè ke m te fè pou yo pa fè l. Men pou m arive fè l, fò m ka pale avè yo. Fò mwen menm avèk manman yo ka antann nou. Fedna, mesaj sa e pou ou, m pa ka janm, m p ap ka rayi w. Pou pase ke m gen avè w fè de pitit mwen, m p ap ka rayi w, kèlkeswa jan sa ta ye, w ap toujou nan prezan nan vi m, paske ou gen de pitit ansanm avèk mwen. M pa ka rayi w. M pa ka rayi chwa ke w fè. Se ou menm, li depann de ou menm. Men menm tan, men de menm fason tou, ou pa ka kont chwa pa m yo tou. Paske fò l resipwòk. M ta anvi wè timoun yo. Sere yo nan bra m. Ap ba yo afeksyon. Paske yo toulè de afektye, yo renmen papa yo. M sonje desanm, yon desanm mwen sòti ansanm avèk yo. Nou jwe ansanm. Se te bèl plezi, bèl bagay. Men kòman fè a chak fwa se mwen ki vle ba yo lanmou, mwen ki vle yo ansanm avèk mwen, ou toujou vle bloke sa. Ti chouchou l pa ka konsa. Ti chouchou ou pa ka pran timoun yo pou mete yo sou janm ou. W ap parade ansanm avèk yo, fè bèl photoshoot. W ap fè buzz avè yo. Pou fanatik ka lonje men ba w pou yo ka di w yo pa gen papa. An ede w paske yo pa gen papa, paske papa yo pa la, paske papa yo pa okipe yo. Se sa ou twouve ki lojik? Fò m di w byen cheri kè. M pa bezwen ke nou pwolonje yon gè, se pa si se konsa moun yo pran l, ki p ap bon pou pitit mwen. M pa fè sa pou m jistifye anyen, mwen di sa deja. Mwen fè l pou pitit mwen. Paske tout sakrifis mwen fè yo, m repete nan tout videyo la, se pou pitit mwen ke m fè yo. Silteplè, ban mwen yon chans. Mwen fè videyo sa pou m montre volonte m, dezi mwen, pou mwen rantre nan vi pitit mwen. Paske m pa kwè pèsòn. M pa kwè pèsòn t ap dakò viv yon bagay konsa. Pou anvi wè pitit ou, ou pa ka wè yo, anpi moun ap kritike w, y ap di w ou pa vle wè pitit ou. Bon, m panse n a va konprann. Mwen fè videyo sa, gen de prèv mwen epanye m pa prezante la. Gen de bagay m pa fè, e pa sa m vin prezante la. Kòm nou di, gen moun k ap di gen kote sa ka rive, m ap tann sa rive kote pou l rive a, mwen pou m montre prèv sa yo. Paske jiskaprezan la, de bra m rete ouvè, kè m rete ouvè pou nou fini avèk sa. M a swete nou konprann. Bon. Mwen rive nan fen live la. Antouka, m espere nou sot pran le soin avèk le tan pou nou tande deklarasyon Strong fè nan yon live, nan yon live ke l te fè pou l te kapab eklèsi yon mezantant li te genyen ant li menm avèk ex manman pitit li nou tout deja konnen ki se Fednaelle. Kote ke li menm ankò li sot eksplike li t ap chache rantre an kontak ansanm avèk li yon fason pou yo te ka jwenn yon antant, yon fason pou l te kapab rantre nan vi pitit li paske li santi pitit li manke l. E nou tout tande deklarasyon l fè e tout jan sa fini. Ta sanble Fednaelle li menm li poko prè pou li antann avèk Strong pou yo jwenn yon fason pou li menm pou l rantre nan vi pitit li. E li menm fè konnen ke Fednaelle ta sanble di l anpil betiz nan kèk mesaj ke li te voye pou li ke li menm li pa vle vrèman poste yo paske humm mwen menm mwen wè mesaj yo mwen menm mwen pa menm anvi li yo pou nou paske mesaj yo gen twòp gwo mo ladan yo Fednaelle joure l anpil byen ke m konnen anpil fanatik Fednaelle gen dwa panse ke se manti l ap bay se youn nan rezon ki fè li di ke li monte live on fason non sèlman sa fè l mal pou jan li wè moun yo ap itilize foto pitit li yo e li menm sa fè l mal tou paske li wè fason ke li ta renmen wè l nan lavi pitit li, li wè li pa kapab. E moun ki mete baryè ant li menm avèk pitit li an, se Fednaelle. E anpil moun tou, daprè deba ke yo fè sou dosye sa, yo fè konnen ke Fednaelle se plis jalouzi ke li parèt ap fè ki fè ke li pa dakò pou Strong antre nan lavi pitit li yo. Antouka medam, m espere ke live sa Strong fè a, l ap sèvi anpil nan nou ki nan menm sitiyasyon avè l, ki nan menm sitiyasyon avèk Fednaelle, kote ke nou separe avèk papa pitit nou e papa pitit nou fè vi pa l, ou menm ou fè vi pa w, men si moun nan mande w yon antant pou l wè pitit li, pou l antre nan lavi pitit li, menm si nou chak fè wout nou, sa pa anpeche ke li menm li gen aksè pou l wè pitit li yo. E li menm koube l biye ba pou l mande m anpil ekskiz pou tout moun ki te mal konprann li e pou l eklèsi, pou l fè konprann ke se pa li menm ki pa vle antre nan lavi timoun yo, men se pito se manman timoun yo ki anpeche li menm li wè pitit li. M panse ke live Strong fè a, l ap sèvi yon pakèt nan nou ki ap viv menm sitiyasyon petèt avèk Strong oubyen petèt avèk Fednaelle. Sèl sa mwen menm mwen kapab di nou, lè nou nan jan de sitiyasyon sa yo, menm si nou chak fè vi pa nou, omwen bay timoun yo yon chans yo menm pou yo viv de bèl moman avèk swa papa yo oubyen manman yo. Menm si nou chak gen vi pa nou, men timoun yo, yo bezwen, y ap toujou bezwen lanmou papa a, y ap toujou bezwen lanmou manman an. Menm si w pa ansanm avèk moun nan, pa anpeche timoun yo jwi lanmou swa manman yo oubyen papa yo. M espere videyo sa a li ap sèvi w, pa neglije abòne si w potko fè sa e pataje videyo a konsa l ap kapab sèvi yon zanmi w petèt ki nan menm sitiyasyon sa tou ou pa janm konnen. Ret branche pou m pote lòt ti videyo pou ou.